Pandan m ap fè toune nan nò peyi an, sa fè lontan m pa vin vizite nòdès peyi an. E m pwofite fèt Okap lan pou m te vin wè fanmi, zanmi, e kondisip, moun ki te vote pou mwen, moun nan nò, moun nan nòdès. M pwofite vin gade swadizan jaden bannann nan. M ap fè apèl pou pèp ayisyen an. Se pou nou konnen, Jovenel Moïse te nan kabinè m. Lè m t ap travay sou pwojè bannann pou n relanse pwodiksyon sik anndan peyi an, li pran tout enfòmasyon sa yo, li ba Martelly. Ebyen jodi an, men kote wi Jovenel Moïse pran 10 milyon dola ameriken nan Fon Devlòpman Endistriyèl, nou te pale FDI, e 600 mil dola ameriken plis 100 milyon goud nan men BPH, Bank Popilè Ayisyèn. Answit, 300 milyon nan ministè finans e anpil lòt lajan ankò. Men kote yo blanchi kòb lan. M kwè ke se grav sa ye. M te oblije vin wè avèk 2 nawè m, sa ban m tèt fè mal. M panse ke m te tande radyo pale de sa, m tande gon jounalis vedèt nan vil Kap Ayisyen, Davidson, ki pale de sa. Nouvelliste pale de sa. E gen tou anpil anpil lòt moun ki pale de sa. Men m te bezwen vin wè avèk zye m kisa ki gen egzakteman. Sa fè anpil tan m pa t vin nan Nò. M fè kout pye la jodi an. Sa ban m tèt fè mal. Pèp ayisyen an, nou gen pwoblèm. Men ki kalite moun yo chwazi ki pou dirije peyi an. Prezidan, nou remèsye w anpil, paske nou menm peyizan nan depatman Nòdès la, vwa nou pa ka rive pi lwen. Se sa k fè ke ou la jounen jodi a pou ka pale pou nou. Sa ke nou te panse de Jovenel la, se pa sa. Paske Jovenel la bay anpil manti, ke li fè nou travay. Èske tè yo yo pran nan men nou, yo te di y ap dedomaje nou, èske yo dedomaje nou? Yo pa dedomaje nou yon goud. Okontrè menm, okontrè menm, se zam yo pran yo lage sou nou pou yo tiye nou, pou yo di ke nou pa kapab. Antouka, m ban nou garanti m pral vin fè yon reyinyon isi a, motive pou lòt peyizan yo, oke? M ta byen kontan prezidan si w ta vin nan depatman Nòdès la pou w kapab ede nou, paske san se pa ou nou pa ka di anyen, paske vwa nou pa ka rive pi lwen ke ou menm. Nou sa m yon ti vizit m fè la, m ap ban nou randevou pou lòt semèn. Prezidan, nou santi nou kontan e nou kontan ankò pou vin nou jodi a la prezidan. Mèsi anpil prezidan. Jovenel ban nou twòp manti.